Bonsoir mes amis, bonsoir, se avèk plezi ke nou antre lakay ou jodi a ankò yon fwa pou nou kapab pote yon ti moso pawòl ki kapab chanje lavi w. Pawòl nou nou jwenn li jodi a se nan 1 Korentyen 8 le verset 9. Prenez garde que toutefois que votre liberté ne devienne une pierre d'achoppement pour les faibles. Ou konnen ke ou lib, ou son moun ki lib. La parole de Dieu dit, là où est l'Esprit de Dieu, là où est la liberté. Ou se yon moun ki lib, nou chante l, nou pale l, nou di li. Men kounya, èske libète sa a, ou sèvi avèk li byen? Èske libète sa a, ou pran l pou ankouraje yon lòt? Èske libète sa a, ou pran l pou fòtifye yon lòt? Kisa w fè avèk libète sa Senyè a ba ou a? Ou konnen kon anpil fwa nou blese lèzòt yo avèk yon pawòl, avèk yon konpòteman, avèk yon jès, ke yo pa t atann sa de ou menm. Paske kisa? Ou se yon kretyen, ou se yon moun ki lib, ou pa anba dominasyon ankò, ou pa anba esklavaj ankò, ou pa anba dominasyon mond lan ankò. Ou se yon moun ki sove, ou se yon moun ki afranchi. Si le Christ vous affranchit, vous serez réellement libre. Se pa yon libète ke ou jwenn jodi a, ou ka, ou, demen si Dye ve ou pa lib ankò non. Men se yon libète ki la etènèlman. Men, si ou pran libète sa, ou sèvi avèk li byen. Ou konn konbyen je k ap gade w? Ou konn konbyen moun ki konte sou ou? Ou konn konbyen moun ki espere de ou menm yon bagay pozitif? Ou konn konbyen tan yon moun ap swiv ou san w pa menm konnen? Yon senp ti jès sèlman. Yon senp ti pawòl sèlman kapab fè yon lòt doute de ou menm. Pou ki rezon? Paske li konnen ou gen Kris, ou se yon lòt moun, ou pa menm moun nan ankò. Piga ou pran libète sa a pou di mwen granmoun, mwen fè sa m vle, m al kote m vle, m di pawòl mwen vle, m aji jan m vle. Piga ou pran libète sa pou di Senyè a va padone m. Piga ou pran libète sa tou pou fè yon lòt prizonye. Se yon pawòl ke nou dwe mete aksan sou li. Se yon bagay ke nou dwe pran, fè anpil atansyon. Paske pawòl la di, Aimez-vous les uns les autres. Li pa di m eme moun ki konvèti sèlman. Li pa di m eme frè m ak sè m sèlman. Li pa di m eme manman m, papa m sèlman. Men li di aimez-vous les uns les autres. Paske si w renmen reyèlman vre, w ap sansib pou lòt yo. Si w renmen reyèlman vre, w ap sansib pou w pa mete yon frè w, yon sè w, pou w pa blese yon frè w, yon sè w, yon zanmi, kèlkeswa moun li te ye a. Jodi a ou lib, men ede yon lòt pou l kapab lib tou, oke? Se te pawòl sa ke nou te pote pou ou jodi a. Nou renmen w anpil. Konnen ke libète ke Senyè a ba ou a, li pa ba ou l pou blese lòt yo, men li ba ou l pou fòtifye, pou ede, pou ankouraje e pou sove lèzòt yo. Se te avèk ou, sè pa w, ki te pote yon ti moso pawòl ki kapab chanje lavi w. Bondye beni w. Bye bye!